Bonjou, bonswa tout bèl tout bo abone m yo, kijan nou ye? M espere ke nou trè byen. Pa rapò a tit la nou gentan wè ki videyo mwen pote pou nou jodi a. Wi, jodi a m pral mezire kèk rad m te achte sou entènèt. M ap di byenveni a tout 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 nouvo abone m yo e ou menm ki toujou la, ki toujou like, ki toujou kòmante, ki toujou pataje, ki pa janm lage, m ap di w mèsi bokou. Ret branche! Avan tou mes amours, m ap di nou m ap chanje pifò rad mwen. Gen k pa bon pou mwen, gen k twò piti pou mwen, e gen osi ki la twò lontan, m vin kòmsi rad yo bouke de mwen, ok, nou konprann sa m vle di nou an, epi gon seri de rad ou vle pa vle sonje pase w ankò, ou vle jous retire rad sa yo nan vi w. E se rezon sa k fè m ap chanje anpil, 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 anpil rad. M retire kòm 60 rad ke m pa bezwen nan lavi m ankò, tout la. M pa konn sa m ap fè avè yo, si m ap fè kado yo, si m ap bay yo ak moun k ap vann pèpè, tou sa. M konn ap fè kado rad mwen, men fwa sa sanble se vann m ap vann yo pou m rekipere anpe lajan, paske m s on moun, depi m met on rad on fwa, apre sa m pa renmen l ankò. M vin pa renmen rad la ankò. M pa konn sa k fè sa, timoun. Sa e rad sa yo a m achte. M panse sa e dènye acha m ap fè tou, paske m achte yon pakèt rad pandan 3 ou 4 fwa, epi m panse se sifi, m pa pral okenn kote. M jis pou m soti, lè m pral fè makèt, lè m prale, m pa konnen. Kounye a pa gen anpil aktivite, se kowonaviris. M achte ti pantalon sa, nou wè pye li, avèk ti kòsaj sa k anlè a. Pase nou wè li vrèman bèl, ok, li vrèman bèl pou ete a. Ti kòsaj sa, ti kòsaj flè sa, jan m te di nou an, m pa gen anpil rad flè, m pa gen anpil rad a flè. M deside achte kèk ti rad a flè, mete flè nan lavi mwen, ok. Apre sa, sa se dezyèm ti wòb la. Ti wòb sa yo se yon ti wòb de swa. M ka mete yo la pou m ap fè TikTok. M ka jwenn yo osi apre kowona. Se yon twal saten, li vrèman bèl, li vrèman rete chita byen sou mwen. M pa t panse sa paske ou panse e sou entènèt m achte yo, m pa t mezire yo anyen, annik peye epi voye yo ban mwen. M achte ti pantalon sa, yon ti pantalon jaune citron, koulè a vrèman bèl, vrèman atiran. Tou sa pou m mete, m achte mayo sa pou m mete avèk ti pantalon an kòmsi pou l te ka match. Lè mayo sa vin jwenn mwen, m manke fè kriz kadyak lè m gade m wè se yon fake Chanel. Pou pri m peye mayo sa, l pa ta sipoze fake, ok. M pa renmen, m pa fè foli pou bagay mak. E pou sa k fè, si m ap met yon bagay mak sou mwen, fò l orijinal. Mayo sa m pa kwè m ap kenbe l paske m pa renmen bagay fake vrèman, m pa renmen. Kòmsi m wè mayo sa yo menm ki fè l, kòmsi m wè yo menm ki plake logo sa sou li ki fè l. M pa kwè m ap kenbe l. M panse m ap mete l nan rad m ap bay yo. Ok, m pa renmen l, m pa renmen l ditou, m pa renmen fake sou mwen. M prefere mete ti rad mwen byen senp, byen bèl. Ok, m pase pou. Kamera a te etèn, mes amours, telefòn nan te dichaj. M gen 2 rad, m te fin fè videyo e pandan m ap edite yo, m wè m pa wè yo, ok. M kole ti bout videyo sa pou nou ka wè konplè yo, wouj sa avèk ti wòb a flè sa ki sou mwen, se li menm ki pa t nan videyo a paske telefòn nan te dichaj, li te etèn. Ok, kounya la sa se yon lòt konplè m achte, m te vrèman bezwen konplè sa paske m pa genyen nan yo, e yo vrèman bèl, fè bèl abiman, ok, ou ka fè diferan abiman avè li, ou ka mete li san kòsaj anba l, ou ka mete yon kòsaj anba l, ou ka mete l a pantalon jeans, ou ka mete konplè a tout ansanm, anpil, anpil, anpil diferan ou ka fè avèk li. M panse sa se dènyè a osi, se la m ap met fen ak videyo a, n ap wè trè byento. Gwo bizou!